Bonswa, bonswa, se Margie Kitchen ki tounen yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Videyo jodi a mwen pral fè yon ti po kabrit. Jan nou ka wè an, sa se po kabrit. Mwen pral fè li ansanm avèk pwa tann ak kawòt. So, mwen gentan mete sèl, mete vinèg, mete zoranj si. M ap kite li tranpe pou inèdtan. Aprè sa, pou m ka kòmanse fè manje an paske fò bon sèl, bon asid ka rantre ladan l. M ap di mèsi avèk tout moun ki pataje videyo a e ki ekri yon kòmantè pozitif e ki te abòne avèk chanèl la pandan semèn nan. Mwen di nou mèsi, mèsi paske san nou menm chanèl la pa t ap rive nan nivo l rive a. So, m ap kite li pou inèdtan jan m te di nou an epi m ap tounen talè. Ok mezanmi mwen tounen ankò. So, sa se dlo mwen pral met, mwen mete pou vyann nan ka chode. Mwen mete yon ti sitwon avèk pèsi, ten, mwen mete sèl. Kounye la mwen pral mete li bouyi. Men vyann nan, apre 30 minit, men kòman li ye. Kounye la mwen pral lave vyann nan pou mwen kapab chode li. Mwen gentan netwaye l, retire tout grès yo. Kounye la mwen pral lave li. Kounye la, sa mwen pral fè, mwen pral vide dlo cho an nan vyann nan. Kounye a m ap retire l pou m mete li nan sa pou l ka bouyi. Kounye la mwen pral marinen vyann nan. M ap mete sa ladan li. Mwen itilize sa chak lè m ap fè vyann mwen. Kounye a m ap marinen l, byen marinen. Mwen te gentan gen epis ladan li nan chodyè an. Kounye la m ap marinen l. Nou wè li? Kounye la mwen pral mete li bouyi paske nou konnen po kabrit la li vrèman pran tan pou l kuit. So m ap mete li bouyi pou 30 minit, apre sa m ap tounen ankò. Men kòman vyann nan ye kounye la. Sa m pral fè, mwen pral mete pwa tann nan ansanm avèk kawòt lan toufe pou inè de tan. Mete l. M ap vide 2 kòp dlo ladan ni. Kounye a mwen pral toufe li pou inèdtan. Apre sa, m ap tounen ankò. La mwen pral gade kòman vyann nan ye. Mwen te kite li toufe pou inèdtan. Kounye a mwen pral tcheke li pou mwen ka wè kò. Ooh! Nou wè? Ban m gade si vyann nan, nou wè vyann nan kuit. Kounye la m ap goute l pou mwen ka wè kisa li manke. M ap jis mete yon ti poud lay ladan ni. Apre sa, m ap kite li pou yon lòt 10 minit pou gou lay lan ka rantre ladan ni epi li tou bon. Sòs lan fin fèt, ban m byen goute l ankò. Vrèman bon. Manje a fin fèt jan nou wè an, li vrèman bèl. Si zye nou sèlman wè li bèl, mwen pa bezwen di nou si ke nou goute manje sa. Jan nou wè m fè l lan, se konsa. Kabrit la gen bon sitwon, bon sèl, bon vrèman gou. M ap di nou mèsi e pataje videyo a avèk fanmi nou, zanmi nou pou ka gade avèk nou. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Thought I couldn't live without you.